avèk nou, byenvini nan chanèl la. Jodi a se yon plezi pou m la avèk ou nan chanèl la ankò. Ou menm ki poko abòne, tanpri abòne nan chanèl la e pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Jodi a m vle pataje yon bagay avèk nou, m vle pataje yon pasaj nan Bib la avèk nou. M konnen gen anpil moun ki pa vrèman renmen li Bib la, but se nan Bib la, nan pawòl ki gen lavi. Malgre m te kòmanse li, ann li Bib la nan 2 zan ansanm avèk nou, men dèfwa m ap li, m retounen nan pasaj kote m te li yo, paske l fè sans. Epi sa ki enpòtan se ke Bondye ban mwen yon mesaj pou m bay jodi a, so m sipoze bay li pandan ke m ap fè devosyon m epi mwen twouve yon pasaj nan Bib la, m ap tande l, m ap eseye konprann li, epi m vle vin pataje l avèk nou. Jis avan mwen kòmanse, m ap priye pou m ka mande Bondye èd pou m ka fè yon bon travay pou nou ka konprann e pou l ka ede nou epi pou l ka touche nanm nou osi. Chè Senyè Jezi, Dye Toupwisan, Dye reyèl, Dye redoutab, ou menm ki pa janm chanje, ou menm ki kòmansman e lafen, nan moman sa a, Senyè, nou leve tout moun ki pral tande pawòl sa ki soti nan Labib, Senyè, mande w va touche yo, Senyè, sa ki gen kè ki kraze, Senyè, sa ki gen tèt chaje, Papa, ke ou va di yon mo pou yo, ou va fè yo konnen ke ou la avèk yo, ou pap janm kite yo. Papa, nou di w mèsi pou pawòl ou chak jou ou ba nou, Senyè. Mande w va kontinye travay avèk nou, travay nan nou menm, Senyè, afen ke, Senyè, nou ka reprezante w nan yon bon manyè, Senyè. Nou konnen nou pa bon, men, Senyè, ou fè nou gras, Senyè. Se pa paske nou pi bon pase lòt yo, men se gras ou fè, Senyè. Nan moman sa, nou di w mèsi ankò pou jou sa ke ou kreye pou nou an. Mèsi paske ou ba nou yon nouvèl jou pou nou viv pami lè vivan, paske gen anpil ki gentan mouri deja, men ou fè nou la toujou, se pa lagras, Senyè. Nou di w mèsi e nou priye w nan non Jezi, amèn. An nou rantre nan pasaj la. Jodi a nou pral pale de yon fanm ki nan Bib la. Nou konnen gen plizyè karaktè nan Bib la e nou konnen jodi a mwen deside pou m pale de Aga. Aga se yon fanm ki nan Bib la. M pa pral pale de li de mwen nan panse pa m nan moman sa. Mwen pral li l epi apre sa mwen pral pale de li menm. Ok. Aga ak Ismayèl. Sarayi, madan Abraram, pa t janm fè pitit. Sarayi te gen yon sèvant moun peyi Lejip. Yo te rele l Aga. Sarayi di konsa Abraram konsa, Gade, Senyè a pa kite mwen fè pitit, al kouche ak sèvant mwen an non, pou w pa janm konnen li ka fè pitit pou mwen. Abraram tonbe dakò ak Sarayi te di, sa Sarayi te di l la. Se konsa Sarayi, madan Abraram, pran sèvant li, Aga, ki te moun peyi Lejip, li bay Abraram pou madanm li. Lè sa a, Abraram te gentan gen dizan nan peyi Kanaran an. Abraram kouche a Aga, Aga vin ansent. Lè Aga wè li vin ansent, lògèy vire tèt li, li pa gade Sarayi, mètrès li, pou anyen ankò. Lè sa a, Sarayi di Abraram, Se fòt ou, wi, si m pa t pou m ap sibi tout wont sa. Se mwen menm ki te ba ou sèvant mwen an pou madanm ou. Men depi l wè li ansent lan, li pa gade m pou anyen ankò. Se Senyè a ki pou jije m avè ou. Abraram reponn Sarayi, li di l konsa, Sèvant ou pou ou, li sou zòd ou. Ou gen dwa fè sa ou vle avè l. Se konsa Sarayi pran maltrete Aga, sitèlman Aga blije sove kite kay la pou li. Zanj Senyè a kontre Aga bò yon sous dlo nan dezè a sou wout ki mennen nan peyi Chou la. Li di li konsa, Aga, sèvant Sarayi a, kote ou sòti la? Kote ou prale? Aga reponn li, M ap kouri pou Sarayi, mètrès mwen. Se zanj Senyè a di l, Tounen lakay mètrès ou, soumèt devan li. Zanj lan di l ankò, M ap ba ou anpil anpil pitit, moun pa ka konte yo. Zanj lan di li ankò, Gade, ou ansent, ou pral fè yon ti gason, w a rele l Izmayèl, paske Senyè a tande rèl ou nan tray w ap pase a. Pitit gason w lan va tankou yon bourik mawon, l ap chèche tout moun kont, tout moun va chèche l kont, li p ap mele a tout frè l yo. L ap viv pou kont li. Aga di nan kè l, Ou kwè se vre se mwen ki wè moun ki wè m lan? Se konsa li bay Senyè a yon non, li rele l, Ou se Bondye ki wè m lan. Se poutèt sa yo rele pi dlo an ant Kadès e Barèd la, pi moun vivan ki wè m lan. Aga fè yon pitit gason pou Abram. Abram rele pitit la Izmayèl. Abram te gen 86 an lè Aga te fè Izmayèl. N ap pale de Aga. Nou konnen lè ke se yon sèvant ou ye, ou sipoze obeyi mètrès ou. Nou ka wè Aga pa t gen chwa, paske se yon sèvant li te ye, se yon esklav li te ye, li te vin desann lakay, li te vin pran, te vin okipe Sara. Ok, se sa k fè nou wè ke Sara di konsa ke li pral fè Aga fè pitit pou Abraram. Sara te gentan pa t ka tann Bondye, li te deside pou l itilize Aga. Nou ka wè nan moman sa, se use li use Aga. Ok, nan lavi w ap jwenn anpil moun ki itilize w, ok? Ou ka jwenn moun ki itilize w pou yo kapab acheve bi yo bezwen acheve a. Ou menm yo fin itilize a, ou ka santi w ke ou feel bad. Nan moman sa nou ka pale, Aga se yon viktim li te ye. Se yon viktim li te ye. Men lè Aga fin wè yo fin itilize l la, li menm li vin bezwen pou l pran dwa pa l, paske Sara itilize l pou l pote pitit la pou Abraram. Epi kounye a, men Aga vin fa, men Sara vin fache avèk li, paske li wè ke sa, Aga a fè l wont, paske li menm li pa gen pitit. Men se chwa, se chwa sa Sara te chwazi pou l te fè, paske li pa t ka tann Bondye. Kounye a nou ap gade, mwen menm m ka di w konsa, nan Bib la, premye single parent oubyen premye single mother ki te genyen nan Bib la, se te Aga. Aga se te yon moun ki te fin fè pitit la, epi yo voye l ale nan dezè a. Men Bondye toujou fè preparasyon pou pitit li, paske se yon Dye de konpasyon. Li pa t kite akoz de Aga kite kay la, men l te gen konpasyon pou li. Ou ka wè, zanj yo vin pale avè Aga, yo mande Aga kote l prale, kote l prale. Aga te nan detrès, li te nan li te santi li antrave. Se menm jan ou menm nan lavi a, yon gason ka pran avantaj sou ou, ok, yon gason ka pran avantaj sou ou, oubyen ou ka yon viktim de yon rape, ou ka yon viktim de sexual molestation, ou ka yon viktim de tout bagay sa yo, men pran kouraj, paske Bondye gen yon plan pou ou, paske li prezève yon bagay pou ou. Li te fè ke Ismaël te devyen yon gwo nasyon osi, paske Bondye te gen konpasyon pou Aga. Anpil moun ka di Aga se te yon movèz fanm, paske poukisa li vin kòmanse ap fè move jan avèk mètrès li. Men nou ka wè ke yo te itilize, Sara te itilize Aga. Li pran avantaj sou Aga, paske Aga se te sèvant li. Aga pa t al pran mari Sara pou li. Li pa t di konsa, m pral pran Abraram. Se Sara ki ba li, ki ba li Abraram pou al fè pitit pou li. Men, nou wè Bondye te gen yon plan pou li, paske Bondye te pral reyekri istwa Aga a, ok? Paske Bondye te gentan gen plan pou li, zanj lan parèt devan Aga, li pale avè Aga, epi Bondye tande kri Aga nan dezè a, nan dezè ke w ye a, nan dezè ke w ye a, kote w ap leve yon timoun pou kont ou, oubyen mari w kite w, oubyen ou pa wè pèsòn ki pou ede w, Bondye gen yon plan pou ou nan dezè ke w ye a. Paske si l te wè Aga, li ka wè w tou nan sa w ye a. Paske Gen anpil fanm ki viktim de anpil abuse nan relasyon, yo panse ke Bondye pa wè yo. Bondye tande kri w yo. Nou ka wè ke Aga te kriye nan pye Bondye. Se menm jan ou menm ou nan yon sitiyasyon jodi a, ou kwè ke ou pap sòti, men si w mete ajenou, si w kriye nan pye Bondye, l ap tande vwa w, l ap pale, l ap ba w yon repons, l ap ba w yon dènye mo, paske Bondye prepare pou l reekri istwa w la. Istwa ke lè w te piti a, yo te pran avantaj sou ou a, se pa istwa sa ki dènye istwa w ap ekri de lavi w, paske nou tout gen yon istwa n ap ekri de lavi nou, dèfwa kòmansman yo pa bèl, dèfwa kòmansman yo vrèman lèd, dèfwa kòmansman lavi a konn parèt kòm yon wonte pou ou, li konn parèt kòm yon bagay ou pa ta vle pale avèk lòt moun, ou pa vle pataje avèk lòt moun, men Bondye gon lòt istwa pou l ekri pou ou, li gen dènye mo a, depi w kwè nan li, depi w ba li, depi w ba li chay la pou l pote, l ap pote l pou ou, l ap ekri istwa w. Nou ka wè Aga rive, istwa l la ekri nan Bib la. Ok, istwa l la ekri nan Bib la. Yo di, yo, Bondye gen favè pou li. Aga rive menm, rive on lè, li di konsa, ou kwè se vre se mwen ki wè moun ki wè m lan? Bondye wè l, li menm mande tèt li, ou kwè se mwen menm? Ou kwè se mwen menm? E menm jan ou menm tou, ou ka nan yon sitiyasyon nan lavi w, epi Bondye pase avè w, li leve w, epi w ap mande tèt mwen, tèt ou, ou kwè se mwen menm? Ou kwè se mwen menm, mwen menm kote yo te abize m nan, mwen menm kote yo te pran avantaj sou mwen an, èske se mwen menm jodi a ke istwa lavi m nan chanje, istwa lavi m nan chanje, Bondye panse avèk mwen, li pral, li beni mwen, e li beni m an abondans, se konsa nou wè ke istwa Aga chanje. Epi pou m ta kite nou, pou m kite nou, nou pral li nan Jeremi 29, vèsè 11. Se yon vèsè m renmen anpil, paske nou pa konn plan Bondye genyen pou lavi nou. Dèfwa Bondye pase avèk yon istwa ki lèd pou l ka bèl, pou l ka moutre bèlte li, pou l ka moutre glwa li, pou l ka moutre bèl bagay li prezève pou ou. E ou menm menm ou chita w ap plenyen, w ap sonje sa k te pase w. Mwen menm yo te pran avantaj sou mwen, mwen menm yo te abize m, mwen menm yo te fè m sa. Men Bondye pare pou l ekri yon lòt istwa pou ou. Poukisa w ap panse de bagay ki pase deja? Poukisa w ap enkyete w paske Sara te fè w fè pitit avèk mari l? Poukisa w ap panse Sara te maltrete w e Bondye menm li prezève yon bon bagay pou ou, li gon plan l deja fè pou ou, e ou menm menm ou chita w ap enkyete w de bagay ki te pase, ok, bagay la te pase w, men kounye a w ap sipase bagay sa paske Bondye prezève pou l leve w, pou l leve w, ok, nan Jeremi 29 vèsè 11 li di konsa, se mwen menm ki konnen sa m gen nan tèt mwen pou ou, pou nou. Se mwen menm ki konnen sa m gen nan tèt mwen pou nou. Se mwen menm Senyè a k ap pale. Se mwen menm Senyè a k ap pale. Se byen nou mwen ta vle wè. Se byen mwen ta vle wè pou nou. Se Senyè a ki di sa. M ap, se pa malè. M pa vle malè. Malgre ou wè tout bagay sa yo k ap pase nan lavi w la, moun pran avantaj de ou, moun abize w, moun itilize w, ou pa bezwen pè, paske Bondye gon plan pou ou, sa l gen nan tèt ou pou ou a, ou poko ka wè l, ou poko konnen li, ou poko konnen l, nan detrès ou ye la, nan detrès ou ye la, Bondye gon plan ke li genyen pou ou. Li di konsa. Se byen nou mwen ta vle wè, pa malè nou. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann lan. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n t ap tann lan. Lè sa n a rele m, n a vin lapriyè nan pye m e m a reponn nou. Nou gen yon bagay pou nou fè. Se pa jis nou pase yon tribilasyon, yon kalamite, epi nou rete, nou pa al kote Bondye. Nou gon papa pou nou pote plent ba li, pou nou pote kòz yo ba li. Li di konsa, n a rele l, se rele pou nou rele l. N a vin lapriyè, n a lapriyè nan pye li e li va reponn nou. Se konsa lè Aga te nan dezè a, li t ap kriye, li t ap rele nan pye Bondye, E Bondye te tande l, Bondye te tande kri l la, Bondye te sove li menm avèk pitit gason l Ismayèl. Ismayèl. So nou wè Bondye te gentan gen plan pou fanmi sa, pou fanmi Aga. Bondye gon plan pou lavi w. Ou pa bezwen enkyete pou sa w wè a. Ou pa bezwen enkyete paske jenès ou pase mal, paske lè w te jèn ou te fè anpil bagay ki pa bon, epi oubyen Bondye te t ap kale w, epi ou kounye a ou te vin santi ke lavi fini pou ou, lavi pa fini pou ou, lavi kontinye, paske depi w gen Bondye nan lavi w, anyen pa ka pase mal, anyen pa ka rive w mal, si Bondye pa pèmèt li. Bondye pa pèmèt anyen pase mal, paske Bondye w ap sèvi a, s on Bondye ki fidèl, s on Bondye ki gen konpasyon, menm jan l te gen konpasyon pou Aga, l ap gen konpasyon pou ou. M espere w ap pase yon bòn joune, m espere w pran pawòl la, malgre jan m li l la, byen petèt ou pa fin konprann li, men m konprann li lè m kouche nan kabann mwen, m ap panse de Aga, m ap panse Aga se te premye fanm ki ta pral leve yon pitit gason pou kont li, san l pa t gen yon mari, paske mari a, se te mari yon lòt fanm, se mari Sara, se mari Sara Abraram te ye, Abraram pa t mari Aga, se pran, se Sara ki te vini pou pran avantaj sou Aga, paske li wè Aga te ka repwodui, li menm li pa t ka repwodui, so l ap itilize Aga, men Bondye te gentan gon plan pou Aga. Li te gentan fè plan pou Aga. Se konsa Bondye fè plan pou ou. Menm si moun nan te abize w, menm si moun nan te itilize w, menm si moun nan te pran w, li te pase w nan tenten, Bondye gentan gen yon plan pou ou deja. Li gentan gen yon plan ki pou, yon bon plan pou ou, yon plan de byen e pa yon plan de mal. Kwè nan li e kwè nan sa l di nan pawòl li, paske Bondye fidèl. M espere w ap pase yon bòn joune, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye pase avè w. Pa bliye ke nou tout nou gon istwa e Bondye pare pou l reekri istwa w la. Si istwa w la pa t bèl, Bondye pare pou l fè l bèl pou ou. Kwè nan sa e n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje avèk yon moun, yon frè, yon sè. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.